kwa Gede. Gede ni bokiti dèyè lakwa Gede o defansè mwen. Dèyè lakwa Gede. Gede ni bokiti dèyè lakwa Gede o defansè mwen granmesi Bondye. Granmesi lèsen la Gede ni bokiti dèyè lakwa Gede defansè mwen. Dèyè lakwa Gede. Gede ni bokiti dèyè lakwa Gede o defansè mwen. Aye o kwa Senbo. Dèyè lakwa Gede. Gede ni bokiti dèyè lakwa Gede o defansè mwen. Granmesi Bondye. Granmesi Lavyèj la, Gede ni bokiti dèyè lakwa Gede o defansè mwen. Dèyè lakwa Gede. Gede ni bokiti dèyè lakwa Gede o defansè mwen. Dèyè lakwa Gede. Gede ni bokiti dèyè lakwa Gede o defansè mwen. Lasosyete, jodi a fè 82 lane depi Biwo Nasyonal Etnoloji, Laboratwa Syans Pèp la, li fonde ann Ayiti. Gras ak yon gwo nèg, yon etnològ avan lalèt, yon womansye, yon pansè, Jacques Roumain. Biwo Nasyonal Etnoloji nan siyaj, nan inivè ayisyen an, nan sosyete nou an, li te kreye pou yon moman, li te kreye pou yon mwa, pou yon rezon. Rezon kote te gen anpil pwoblèm idantite nan peyi Dayiti aprè lokipasyon amerikèn. Moman kote vodou a te sibi youn nan pi gwo kanpay rejete. Moman kote okipasyon amerikèn melanje avèk lòt klas, avèk lòt relijyon pèpè, te koumanse detwi memwa ak idantite pèp ayisyen. 31 oktòb 1941, 31 oktòb 2023, 82 lane, 82 rekòt kafe, kote Biwo Etnoloji ki te vin rele Biwo Nasyonal Etnoloji pa arete prezidansyèl an 1984, li te temwen anpil monte desann nan kesyon idantite. Biwo Etnoloji a temwen anpil kouran literè, anpil kouran dans, anpil kouran nan zafè penti, anpil rejete vodou, anpil monte desann kreyasyon, akseptasyon, marjinalizasyon, stigmatizasyon sosyete sa a sou kesyon tradisyon popilè. Biwo Nasyonal Etnoloji, BNE, k ap defann tradisyon popilè, ki gen pou misyon pou li pwoteje, pou li valorize e dabò idantifye tout richès kiltirèl imateryèl, sa vle di sa moun pa ka touche, ki nan inivè nou, li la pou l pwoteje l. Se youn nan biwo ki sibi plis stigmatizasyon. Plis nou wè eta Biwo detnoloji pran kou, n ap rann nou kont kijan pèp ayisyen ap pran kou nan kilti l. Jan vodou pran kou nan kanpay rejete, li pran kou nan poud kolera, li pran kou yo di se li ki te pote sida, li pote tout kou ki genyen. Enben ke se konsa biwo detnoloji li sibi dife, li sibi kote yo kase l plizyè fwa. Anpil moun eseye vòlè richès patrimonyal ki se ke nou menm, Biwo Nasyonal Etnoloji, nou se garan yo. Nou se gadyen kote n ap veye yo pou sosyete a. Jodi a nou louvri yon ekspozisyon oswa n ap monte ansanm yon ekspozisyon ki rele Sans e Sibstans. Ayiti, sans e sibstans. Ki sans nou genyen jodi a an 2023 pou n Ayisyen toujou? Ki sans nou genyen pou n kontinye egziste anndan yon sosyete ki tèlman difisil? Ki sans li genyen pou nou konprann kiyès nou ye? Men se avèk sibstans yo pou nou fè sa. Kote sibstans yo? Jodi a nou pote moso nan chak moso kijan n ka fouye sibstans yo. Nou fè l pa òd tematik. Men m konnen nou menm, nou pral fouye rasin pou n ale kwonolojikman nan tout detay yo. Sibstans nou, deja, sa k fè nou se on pèp, sa k fè nou Ayisyen, anben, se richès lakou a. Richès kote nou pa sanble ak ankenn lòt pèp, paske richès lakou an, li chita sou twa gwo wòch dife. Twa gwo wòch dife ki se savwafè amerendyen an kite pou nou, savwafè afriken an kite pou nou, e malerezman ou erezman, savwafè ke kolon an kite anprent li tou. Twa grann sivilizasyon sa yo fè de nou menm yon pèp ki rele Ayisyen, e nou fyè de li. Twa gwo wòch dife sa yo, yo tabli sou prensip ki vin fè on regleman, on sèl Ayiti nanchon ayisyen an. Li chita sou 21 tribi ki te sòti ann Afrik, ki te vini nan Sendomeng ke yo rele kounye a Ayiti, e yo chak te vini avèk kilti yo. E nan vini ak kilti yo, yo te fè tout sa yo te konnen, anpil estrateji pou yo pa t bliye. Se sa k fè nou toujou di granmoun sonje, timoun goute. Estrateji pou yo pa t bliye a, yo pa t al nan detay pou yo te sonje tout Lafrik de A a Z, men sonje omwen kote yo sòti, menm si lè yo te vin isit, yo te chanje non yo, yo te batize yo, yo te dezimanize yo, men yo te sonje kote yo te sòti. E pou yo te sonje kote yo te sòti, se sa k te pral mennen yo kote yo te dwe ale, ki se lendepandans peyi Dayiti. E pou yo te fè l, se estrateji vodou a, kote yo kreye vodou ayisyen an. E anndan vodou ayisyen sa a, yo kenbe prezans Lafrik la, ke nou wè ti kras nan ekspozisyon Sans ak Sibstans. Yo kenbe prezans ak pwofondè Tayino yo, Amerendyen yo. Yo kenbe prezans ak pwofondè, ouswa prezans ak sifas kolon an, ki te enpoze yo lapriyè, legliz katolik, labib, lèzimaj, lè kromolitografi ke yo kache dèyè yo pou yo te kontinye sonje e konstwi ann Ayiti Lafrik senbolik dan lè Karayib. Nou di tout Ayisyen ladogwesan, tout Ayisyen, espesyalman gadyen yo, les passeurs de mémoire, les mémoires de passeurs, les porteurs de tradition, nou di yo, bon rekòt kafe. Et l'heure est au bilan. N ap fè bilan, fòk nou toujou fè bilan pou n konn kote nou te ye, kote nou ye, kote nou vle ale, pou n ka gon pèspektiv. E m redi l, sans e sibstans. Ayiti, sans e sibstans. Ann chache sibstans yo.